Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? Nou byen kontan pou nou tounen back sou chanèl la jodi a, ansanm avèk yon lòt videyo. Videyo jodi a, nou pral pale w de 545 timoun pou jis kounya la m ap pale ansanm avèk ou a ki depi an 2018 militè ameriken an pran sou fwontyè ameriken yo, ki se yon pakèt imigran ki gen rapò pou wè ansanm avèk tout moun ki sòti, yon gwoup sòti Ayiti nan tout rès ane yo ki antre la sou fwontyè a. Timoun sa yo, pou jounen jodi a la m ap pale ansanm avèk ou la, pa janm gen moun ki konnen ki kote yo pase isit Ozetazini. Ou konprann mwen? Men pawòl la rive nan CNN. During this presidency, in the weeks leading up to this election, we cannot lose sight of what this country is supposed to be all about and of what has been done in our name. And so I want to end this part of my show, right, just this beginning part, by going back a couple of years in light of some new information we just learned tonight. Remember the children? Some of them just babies, cruelly and heartlessly separated from their families by U.S. border officials in 2017, 2018? Well, tonight we're learning that parents of 545 of those children still can't be found. A court filing says that some two-thirds of those parents are believed to have been deported without their children. 545 kids that your government, our government, separated from their parents, possibly forever. This is what the Trump administration is. This is their zero tolerance policy. Is that what it is? Zero tolerance. And its results are absolutely intolerable. It should be for anyone with a heart. Dezyèm bagay tou n ap tou ajoute, nou genyen pap la ki se premye sitwayen nan lemonn ki te sipoze yon egzanp pou nou menm kòm lòm pou nou te swiv, pou nou te avanse, pou nou te kole pi pre Bondye, men se li menm nan moman sa la a tou ki ap fòkòp bagay yo nan men nou. Mèkredi sa la a ki pase a la, gade nan videyo sa a, w ap konprann pou wè kijan pap la li menm se afè masisi k ap regle. M di nou sa deja li lè li tan pou nou ouvri je nou. Ou konprann mwen? Nan tout sa w wè k ap fèt yo la, pap la sòti l vin mande yon sèl bagay. Li vin mande pou yo legalize masisi nan tout mond lan, pou nou respekte masisi, pou yo gen fanmi menm jan ansanm avèk tout moun. Ou konprann mwen? Sa vle di pou yo gen madanm pitit lakay yo, de gason ansanm fòk yo gen timoun, de fi ansanm fòk yo gen timoun. Enben, 545 timoun sa yo ki pèdi lavi yo la kounye a, m ka di sa, paske si depi an 2018 pou timoun sa yo pèdi kite paran yo, detache a paran yo, yo pran paran yo, depòte yo, ou konprann mwen? So, ou konn ki kalite mès sa a ye menn lakay paran sa a, pou yon moun ap viv ansanm avèk yon bagay konsa, yon sikatris konsa anndan l, li pa, li fè yon timoun 2 zan, 3 zan pou jis kounye a, menm alo nan telefòn li pa konn ki kote timoun yo ye. Pa gen moun ki janm tande yo ditou. E tandiske sa poko anyen. Si w al fè rechèch la kounye a pou w ta wè konbyen moun, konbyen timoun ki pèdi isit Ozetazini, w ap mete men nan tèt, w ap rele anmwe. M toujou di nou sa deja, li lè li tan pou n fè rechèch pou n ka ouvri je nou, pou n wè sa k ap fèt la. M ap kite nou gade 2 videyo sa yo zanmi m. And then apre sa, pou n tande sa pou m di a, sa m gen pou m di apre videyo a. Mèsi anpil tout moun. News: in a major departure from his predecessors, Pope Francis is signaling he supports same-sex civil unions. CBS's Seth Doane reports tonight from Rome. This is a man who cries with humanity. Pope Francis's comments in the documentary were the most public support ever made by a pope. In an interview for the film Francesco, he said homosexual people have a right to be in a family. They are children of God. What we have to create is a civil union law. It's a dramatic departure from the past. This 2003 church document opposes gay unions because they obscure basic moral values and cause a devaluation of marriage. This is not a change of doctrine, but it's a major sea shift in attitude. Monsignor Anthony Figueredo is a CBS News consultant. But if church doctrine, church teaching Pou mwen menm, m pa kwè nou nan lafen an. Ou konn kòman m te ka di l, m panse moman pou je nou ouvri. moman sa a li la kounye a, ou konprann? Paske jan n ap gade tit videyo sa a, m ap pale nou de pap la, ou konprann mwen? Pou mwen menm m panse gen bagay ki pi enpòtan pou pap la te ka fokis sou li, ou konprann mwen? Men, se pa kòmsi m ta di fokis sou legalize masisi anndan peyi a, nan tout mond lan. Misye plis fokis pou l mande lwa pou masisi yo viv menm jan a moun. Nou dakò, se moun menm jan yo, moun menm jan avèk nou yo ye. Tout moun gen dwa pou yo viv tankou moun. Se pa sèl masisi yo, e pòv yo menm. M toujou di nou sa deja, moun sa yo, m pa kwè yo fokis sou vrè pwoblèm yo vre. Rezon ki fè yo pa fokis sou vrè pwoblèm yo, se paske vrè pwoblèm yo se yo menm ki kreye l. Ou ka imajine w valè pòv kounye a menm k ap dòmi nan lari, valè moun ki gen pwoblèm, ou konprann mwen? Sa vle di gen plis bagay pou pap la te ka fokis sou li, men chache legalize menm madivin masisi nan lemond antye kòsi m ta di w menm se yon bagay ki nòmal pou mete l nan TV. Sa a se ale against bagay Bondye fè. M toujou di nou sa, se moun sa yo ki ap kontwole nou, se moun sa yo tou nou mete espwa nou sou yo ki ap pote yon chanjman. Mwen, m ta renmen nou chache konnen ki definisyon non pap sa la nou gen kounye a. Ou konprann mwen? Non misye vle di yon pakèt bagay. So, m toujou di nou sa, tout sa nou wè k ap rive yo la, yo pa rive konsa. Tout bagay yo genyen yon rezon ki fè y ap rive. Ebyen zanmi m, apre nou fin gade videyo sa yo menn, fòk nou poze tèt nou kesyon pou nou konnen kòsi m ta di w menn, kijan mond n ap viv la ap fonksyone? Kijan mond n ap viv la prale? Paske jan bagay la prale la, lè w pran de fi, de gason mete yo ansanm, kisa w panse k pral rive? P ap gen sa yo rele repwodiksyon an. M toujou di nou sa. Bondye pa t kreye nou pou nou te fonksyone konsa. Kòman fè nan tout egzistans bagay k ap viv sou tè a, m ap pale de animal ki ka repwodui yo, pa gen youn ladan yo menm nou wè ki ap fonksyone konsa. Pou nou pase, pou nou wè de mal lyon ansanm, de mal kochon ansanm, de mal kabrit ansanm, pa gen bagay konsa. Kòman fè se nou menm lòm ki pote non ki gen plis konsyans, ki ta sipoze kòsi n ta di w menn ap mete lòd nan dezòd, men se nou menm ki ap fè plis dezòd. M toujou di nou sa deja. Sa a nou pa bezwen moun pou esplike nou l. Men si w gen bon konsyans, ou konprann mwen, men n ap kite istwa masisi sa la. Paske pou mwen m pa twouve sa se yon sijè vre pou moun osi ap pale de masisi, jan w wè pap la ap fè l la la. Ou konprann mwen, m toujou di nou sa deja. Pou nou gon vi nòmal men n ap bezwen manman avèk papa, and then n ap jwenn pitit. Men lè w pran pitit yon moun, ou konprann mwen, Lè w pran pitit yon moun, ou retire l nan men l ou pote l ba yon lòt moun, m pa kwè nou konnen egzatteman ki kalite mès nou kreye menn lakay manman sa menn. Yon manman pa ka viv san pitit li, konsa tou pitit la pa ka viv san manman l. Dezyèm pawòl nou vle pale de li, genyen 545 timoun. Ou konprann mwen? La a menm, sou fwontyè ameriken an, yo pran timoun sa yo nan men paran yo. Men pou jis kounya la pa gen moun ki janm pale de sa. Pou jis kounya la pa janm gen moun ki di anyen. Pou jis kounya vre, pa janm gen moun kòsi m ta di w menn ki janm mande ki kote timoun sa yo pase. Men se timoun sa yo, yo pran yo menn. Anpil ladan yo, yo sakrifye yo. M toujou di nou sa men, fòk nou konnen sa k verite yo. Anpil ladan yo isit Ozetazini yo pran yo sakrifye anpil ladan yo. Epi rès yo menn, yo pran yo bay moun masisi sa yo, and then pou fè yo santi ke yo gon fanmi, tandiske al fè timoun nan ap viv yon bagay ki pa nòmal menn. Ou konprann mwen? M toujou di nou sa deja menn. Si nou pa reveye pou nou wè sa k ap fèt la, pou nou prete atansyon a sa k ap fèt la, pou nou ouvri je nou, pou nou wè kòman Amerika fonksyone, nou tout nèt ap pase nan menm tenten an menn. M toujou di nou sa deja. Si nou pa vle chanje lide nou, nou kole la nan sa yo ban nou yo, nou panse se yo menm k ap sove nou. M toujou di nou, menm moun ki kreye pwoblèm nan, menm moun sa pa kapab ban nou solisyon an. Moun blan, se yo menm ki mete nou nan esklav. Men moun blan ankò tou, pa ka sove nou. Nan tout peyi nan lemonn, se sèl nou menm kòm pèp nwa ki pa genyen sa yo rele kòsimatoumen pwòp Bondye pa yo. Ou konprann mwen? Jezi Kris blan sa moun yo ap priye a, nou pa bezwen moun deyò ki pou vin sove nou. Tout bagay se anndan w li ye. M toujou di nou sa deja. Si gon bagay nou bezwen, se solèy la. Men anpil nan nou pa konprann sa. Ou konprann? 545 timoun pou jis kounya ameriken poko janm ka bay. Ki kote yo fè? Ou konprann mwen? Leta ameriken pran timoun sa yo pou jis kounya pa janm gen moun ki poze kesyon. Men nouvèl la sou CNN la kounya. M toujou di nou sa deja, li lè li tan pou nou ouvri je nou. Li lè li tan pou nou wè sa k ap fèt la. Li lè li tan tou pou nou konprann sa k ap fèt la tou. Paske si nou pa ouvri je nou, bagay yo p ap janm nan plas yo. Mwen m ta renmen konnen men èske gen moun ki gen bon kè k ap viv toujou? Mèsi anpil tout moun.